fèt lanmou, pou Father G pa menm rele m pou l di m bòn fèt. Epi swadizan m tande nou renmen. E bon pou je m lanmou. M ap gade m wè jodi a la. Telefòn mwen gen chaj. Li pral di m konsa, li rele m li pa jwenn mwen. Telefòn mwen gen chaj. M pral gade m wè. M ap rete la. M tande lanmou. E tann m ap tann li pita pou l ta vin dèyè fè womans ansanm avè m, ap vin ekri m. M ap tann li, m voye l anlè m. Tande m ap voye l anlè m bliye atrap li. Sa k pase bebe? Kòman w ye? Oh, men m pa konprann. Sa k pase ou fache konsa? Ou pa t vle m fache? Non, men esplike m, esplike m, oh. Jodi a ki jou? Jodi a 14 fevriye. Anplis tou, avan tou, kay sa a pou ou li w ap antre san frape, m pa konprann. Oh! Sa w vle di pa la? M ap vin kay mennaj mwen, m oblije frape? E pa konsa w te ye non. Bon, kote w jwenn bagay sa a? Kote w pral la a? Bon, ou menm ankò, jodi m jodi a ki jou? Jodi a 14 fevriye, men m pa ka vin nenpòt jan lakay ou non, bebe. Bon, Jezi, kote m konn la, papa? Kòman sa, cheri? Ouf! Ah, bebe, sa w fè konsa? Ou pa t anvi wè mennaj ou? Depi maten, jodi a e fèt lanmou. Depi maten, ou pa ni ekri m, ni rele m. Bon. Ah bebe, m te vle fè w sipriz la bebe, oh oh. Te vle fè m sipriz. Epi depi deyò m pa t wè chanm dekore. Cheri, jodi a yon gwo jou li ye wi. Sen Valanten wi bebe. Li pa gwo jou vre. Konsa w vin lakay mwen la. Bon, jodi a 14 fevriye w vin lakay mwen konsa? Oh, m pa fre la toujou cheri? Hey. Ah cheri non. M pa t panse sa pou ou. Antoulèka, nou pa ka nan fache. Bijou. Kòman w ye manman? Ou manje? Sa sal wi manman. Bon, m pa prese, m pa gentan fè sa. Sè m nan e nan fè stupid li ye pou l fè yon bout de grenn alèkile bay mwen. Kòman w bèl, kòman w fè bèl konsa menm? Ouh! Ou konnen, m toujou bèl cheri, m konsa, m toujou bèl. Se sa k fè m gen gou, m toujou ap pale zanmi m yo de ou wi. M gen gou. An palan de sa cheri, m pote yon sipriz pou ou la wi. Oh, e vre? Oh! Jodi a gwo 14 fevriye m pa ta ba w sipriz bebe. E sa wi, e sa m ta di tou cheri. Oh, pa fè sa. Kòm toujou bebe. Wi. Fèmen je w, fèmen je w, sipriz, oh, sipriz babay. Talè, on di, talè, ou mèt ret fèmen je w la. Talè, m ap vini. E sa m renmen avè l la wi. Bon m pap ban m sipriz. Menm ke m ap voye l anlè men m renmen l kanmenm. Ale, ouvè zye w non. Ou pran mon kè sou biskèt. Sa vre. Sipriz bebe, ouvè zye w. Kado. Bon jodi a 14 fevriye m pa ka ba w kado. Cheri sa l ye? Oh, 14 fevriye cheri. 14 fevriye bebe. Kè m twò cho. Fèt lanmou, fèt gete, fèt jwa. Kè m twò cho. Sa w bezwen cheri? Oh Jezi, kote m pran la? Oh no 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 no. Ou bliye jodi a ki jou? Fèt chokola, fèt lanmou, fèt gete. Ou serye? Chokola, pen. Jezi, kote m pran la? Genlè m twò byen anpakte kado a. E pa chokola sa non yo bay la. Ki chokola yo bay cheri? Wè tande, wè chokola yo bay. Oh! Cheri kisa l ye bebe? Jodi a e fèt lanmou wi. Kounya men pou lòt la ale. Bon kote w jwenn sa yo? Atè w jwenn yo? Oh! Talè m pa konprann. Sa w ye mwen? Oh Jezi! Men cheri e pa konsa w konn reyaji avè m bebe. Cheri, sa k pase? Sa k pase, bebe? Cheri, kote w pral la, bebe? N ale, n ale, n ale. N ale, lè w ka bay sipriz, epi lè sa w ap met krip yo wè isi. Men cheri, men, men. O Jezi!